Shit! Gad yon ti grenn. Kèt! Ban m antre. Èske sandal sa yo bagay orijinal yo ye? Orijinal bagay. Bagay ki fèt a bon po, bon semèl bagay. Salut demwazèl. Salut mesye. Tu es jolie, hein? Mèsi. Yon bon ti bagay pou ou la, ou konprann, yon ti sandal espesyal. Bagay sa yo jan m wè yo la menm, yo pa sanble bagay ki chè menm non. Non, nou pa chè, ou konn bagay. Nou pa chè non la, nou ka, sa yo ka nan 2000 peso menm. Bon, 1500 n ap ba ou. Bon, konn bagay, nou menm nou pa vann chè, ou konprann, orijinal bagay, ou konprann. Men nou aksepte kat de kredi la tou. Tout bagay nèt. Ou konprann? Demoiselle, tu parles espagnol aussi? Tu parles espagnol aussi? Oui, je parle espagnol. ¿Tú tienes hermanos, hermanas? Oui. Ok. ¿Cuál es tu nombre? Vanessa. Vanessa, mi nombre es James. Mucho gusto. Mwen renmen ti sa wi men. Wi, ou ka gade l. Ki nimewo sa ou ka wè nimewo yo? 8 sa ye. Waw, mesye nou byen travay wi, bon bagay wi. Shit, mwen menm tout tan map pase la m pat, nou fèk ouvè la? Wi, nou fèk ouvè. Ok, ok, paske mwen pase la m pat konn wè bagay orijinal konsa, bon bagay sa yo 100% orijinal yo ye, jan m wè a la menm. Men gon pil nèg kap fè fake pi wa la papa, sa yo bon orijinal yo ye, bon po a. Bon, bon po, ou ka gade yo, Ok, ok, ok. E la nou fè yo, nou fè tout bagay. Ok, ok. Bèl ti linèt, tout sa w bezwen la w ap jwenn li. Ah, mwen wè ti nèg la gen bèl timoun ladann tou wi. Bon, konn bare, e kliyan, e kliyan nou konprann. Bèl renmen linèt sa cheri? Wi. Ok. Mwen ta mache sandal, men si w ta achte sa, m ap achte youn pou ou wi. Oh, mèsi. Ou mèt chwazi nenpòt nan sa yo, m ap achte youn pou ou, m pa gen pwoblèm. Oh. Mwen m te vle pran 2 pou mwen, men m genlè se genlè fè m ap bay fè pa m. Èske m ka bay fè avèk nonm jan m vle a? Bòs la fò l kapab fè tout jan m vle a. Jan w vle l la, jan w vle l la. Ok, ok, ok. Mwen m pa nan se bay m ap bay fè l. Men si demwazèl la vle achte m ka peye youn pou li. Mwen m se yon nèg ki renmen ede moun, ki renmen bay. Pran sa. Wi. Mwen renmen sa. Oh, m di manzè yon sèl sandal epi manzè tonbe ap chwazi sandal. Anben li nan pòch mwen, gade koze mesye. Kote m pran la? Konbyen nap fini la menm? Pou 2500 pesos. 2500 pesos? Wi, de. Wè, de. Wi, de, de. E nimewo mwen nan ansèy la, èske nimewo li menm m ka rele nou tou lè ke m kwè m vin fè. Non, nou gen nimewo nou, nou gen nimewo nou. Ok. Bon, men m ap pran ti fanm sou sa, wè, ti fanm sou sa bèl wi, gen bèl sou sa. No, no. Lè m wè nèg la ale, e k ap peye. Ou menm k ap peye. Ah! Jezi. E li menm ki te di m l ap peye yo. Di manzè chwazi yon sèl pè sandal. Donk misye sonje chwazi tout bagay ki gen nan biznis lan. Epi li chwazi linèt. Oh, anben se pou ou m ap travay. Gade koze mesye oh. Anben degaje w peye. No, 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 no. No, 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 no. Si n te renmen ti videyo sa nou fèk sot gade la, m ap envite nou pataje l ak tout kontak nou yo. E m ap tou pwofite di nou mèsi pou sipò nou toujou ban nou nan pataje videyo nou yo, kite kòmantè, ba nou ti like. Nou renmen sa anpil, sa ede nou avanse douvan. E m ap tou pwofite anonse nou ke trè pwochènman nou pral gen yon mini seri ki pral disponib sou chanèl nou an. Pa bliye abòne. Pa janm neglije fè sa. Pataje l ak kontak nou yo e abòne. E m ap tou pwofite anonse nou tou, shop sa n ap gade la se Baby Treasure Store. Bon bagay, bon bagay. Donk, guys, bon bagay, garanti 100 pou 100. Bon soulye orijinal. Bon sandal. Bon bagay. Bon, Vanessa la trè pwochènman l ap li pral bèl. Mwen menm la trè pwochènman l ap li pral bèl. Bon bagay, guys, nou p ap regrèt. Tcheke nimewo sa, rele, nenpòt kilè ou kapab rele, fè kòmand ou. E pa bliye, Ou kapab pèsonalize soulye oubyen sandal la, met non oubyen koulè w vle, fòm ou vle, jan w vle. Epi guys, nan.